Wi, men tout zouti yo, foto, e video show la li menm, li ba w aksè, ou kapab travay e foto, li ba w kote ou kapab mete foto yo apa, videyo apa, e tout bagay apa. Pa egzanp, si se sèlman videyo ou pral fè, ou pa bezwen foto, ou vin la nan videyo. Ou pase vin nan videyo, li ba w sèlman videyo senpleman. Kon si ou bezwen foto, senpleman ou vin la, kote make foto a. Men li, tout sa yo. Kounye a, pa egzanp, mwen montre kòman fè montaj videyo a, m vin la. Mwen vini nan videyo. Epi m pral chwazi videyo ki m bezwen yo. M bezwen fè montaj, pa egzanp, m vin la. On egzanp, wi, la, kwa ou menm lè w ap fè pa w la, ou ka chwazi nenpòt jan w ap fè videyo, se ou kòman ou pral fè l. Nou vin la, n ap pran 5 bout videyo. Nou vin la, n ap pran sa k pi kout yo. Nou vin la, nou vin la. Ok, kounye a nou peze pwochen. Otomatikman ou peze pwochen, l ap mennen w kote pou w wè kòman videyo a prale. Ok. Ou wè? Men la. Kon ou bezwen wè èske videyo a gen animasyon ladan l, ou peze la. Ou wè? Kounye a, nou pral mete animasyon nan videyo a. Sa, si w bezwen silense a, si w bezwen retire vwa sou videyo a, ou peze sa la konsa, wè? Ou vin nan sa la, ou peze sa, ou retire l konsa, ou mete a 0. Wè? Wè? Ou mete l a 0 konsa, si ou ka met ajoute vwa pa w sou li. Epi, e nan montre kòman ou antre avèk, pou antre animasyon nan videyo yo. Ou vin la pa egzanp, sa la. Wè? Kon sa ou bezwen desann volim mizik la, ou vin nan sa la, la konsa, wè. Otomatikman, si w pa renmen, si w pa renmen sa, ou vin la, ou vin la, l ap ba w lòt animasyon ankò, wè. Animasyon sa, li pa fre. Nou pral chèche lòt. Eskize m. Ou vin la ankò. Pou gade èske animasyon sa bon. Nou wè? Chak animasyon gen yon mizik ladan l. Wè? Wè, egzakteman. Animasyon sa, sa pa twò mal. Wè? Wè? Yon animasyon ki rele fondu. Ann wè sa pou nou wè kòman animasyon sa pral ye. Wè? Sa se animasyon met nan videyo a. Nou pral nan fondu. Tout bagay sa, ou ka, ou wè tout bagay sa wè la, ki gen ti flèch desann anba ki an koulè mov e flamengo a, ou ka telechaje yo. Ok, men fondu a. Wè? Men fondu a. Fondu a li bay vrèman, li bay bon animasyon, wè. Gade pou wè. Swiv ou, wè kòman li bay animasyon, wè, wè. Li bay bon animasyon nan antre videyo. Enben, se konsa. Kounye a, pou, m ap montre kòman pou retire mak dlo a. Enben, kounye a, si w bezwen telechaje videyo a, ou ba l nan ekspòte. Si telefòn nan an franse, l ap bay ekspòte. Si an espanyòl, l ap bay exportar. Ou ba l enregistrer dans la galerie. Ou ba l la. La kounye a, videyo a ap telechaje. Wè? Videyo a ap telechaje. Lè l rive a 100%, lè sa l telechaje. Sa l ap telechaje. Lè l fin telechaje, n ap pral montre w kòman ou ka voye sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, kèlkeswa kote ou bezwen voye l la. W ap ba w aksè pou w kapab voye l. Egzakteman, n ap swiv toujou. N ap tann li. M ap di w tou, toutotan videyo a plis peze, li pran plis tan pou l telechaje. Pa egzanp, yon videyo konsa, si te avèk sèlman foto nou te fè l, nan mwens ke 10, 15 segond, li te gentan fin telechaje. Wè, exportation en cours. Nou te make anwo isi la. Egzakteman. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Dale, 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 kouri, kouri, kouri. Alò, videyo a pran tan, wi, men kòm se yon enfòmasyon m ap bay pou m ka montre nou kòman pou nou ka fè montaj, kòman pou nou deskalra yo. Waw, gon foto nou fè. M pa t montre nou kòman pou nou telechaje, pou nou retire mak dlo a. Men kanmenm, wè, men videyo kounya, men videyo m te fè a. M ap montre w li kounya. Wè? Wè? Men videyo a, wè l? Wè videyo m fè a? Sa se videyo nou t ap fè talè a, wè l? Wè videyo a? Kounye a, si w bay la, wè tout aplikasyon li ba w, men tout sa, si w vin nan plis ankò, wè. Li ba w pakèt aplikasyon pou voye, wè. Si w kote w bezwen voye videyo a, li ba w kote pou voye l. Kounye a nou pral montre w kòman w kapab retire mak dlo a. Nou vin la, men videyo nou te fè a, ou peze kreyon an. Ok. Men ni, ou wè kote li di w Mother White Video Show. Men ni, ou wè? Ou peze sa. Ou peze, ou wè l? Ti kwa a. Ou ba l la. Ou wè sa l di w? 3 jou. Epi, ou ba l la ankò. Kounye a, li pa ba w aksè, èske w ap ka telechaje, èske w ap ka retire mak dlo, li di w non. Ou vin la ankò, wè. Ou peze ti kwa sa ki akote la. Kounye a, ou tounen ankò, ou peze l ankò. Toutan ou wè poko ba ou l, peze l. Toutan ou wè poko ba ou l, peze l. Toutan ou wè li poko ba ou l, peze l. Jiskaske li ba w aksè pou retire mak dlo a. Ann gade pou wè si l ap ba w aksè pou n retire mak dlo a. Èske l ap ban nou aksè? Pou n kapab retire mak la. Èske l ap ban nou aksè? Li pa vle. Li pa vle. Ok. Ou wè? Ou di videyo ou bay la. Ou peze sa, ou di wi. Kounye a, li pa ba w piblisite yo. Li pa ba li l. Li ta sipoze ba w menm kote ou klike a, ou peze l ankò. La ankò, ou bay la. Li di w la, epi ou peze l. Li a ba w li. Ok, egzakteman kounye a, li ba w, li pre ba w. Ou wè? Ou wè? Sa son sa, otomatikman li fini, li di w sa, ou ka retire l, wè. Mizik sa son vye mizik li ye, nou retire l. Nou retire l. Kounye a, otomatikman, wè. Wè, la pa gen mak dlo ankò, li retire mak dlo a. Kounye a, si w bezwen mete siyati w sou videyo a, ou vin anndan kote ki di reglaj la. Ou peze filtraj. Ou vin nan filtraj, ou peze nan ti ba sa anba, nenpòt nan yo. Pa egzanp, m ka mete, m pa ekri sa m pral mete a. M pral mete siyati m sou li ki se Desauguste Production. Desauguste Production. E. Kreyatè, vigil, editè. Editè. Epi la. Ou wè kote pou monte. Ou wè? Ou wè kote pou monte nan kwen an la? Kwa si w bezwen anrejistre, li pa ba w menm bagay la. Ant ou gade yon videyo epi ou ba li, ou peze anlè kote gen kwochè a. Ou peze anwo kote gen kwochè a, wè. Kounye a, li voye w menm kote a ankò. Li voye w menm kote a, kounye a ou pral bat pou retire, pou gade yon lòt pib ankò. Ou wè, li ba w li la. Men ni. Otomatikman, egzakteman, men pib la monte. Ou wè? Ya. Ou wè tou, ou wè? Ok. E sa se pib, sa se, ou konnen, lè w ap travay avèk yon aplikasyon, ou pa peye pou li. Tout sa ka monte, ka rive. Sa se piblikasyon yo ba ou a, kounye a, otomatikman, li di votre VIP a été désactivé avec succès. Kounye a la, ou peze ti kwa ankò la. Epi ou bay anwo isi, nan ti kwochè anlè a. Epi, ou wè. Kounye a, men siyati a moute la. Ou wè kòman retire mak dlo a? Fasil. Kounye a, nou pral montre w kòman pou travay avèk lòt aplikasyon. Kounye a, mwen pral montre w ankò. Si w bezwen mete non nan videyo a. Epi si w bezwen ajoute mizik tou, bezwen mete son sou li a, ou vin nan sa ou la, ou vin nan tou, wè konsa k montre di w, mizik, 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 efè, voice, tout bagay sa. Si w bezwen mete vwa, ou vin nan voice. E si w bezwen mete mizik, ou vin nan mizik la. Ou vin la, pa egzanp, nan ma musique. Epi ou vin la, wè. Wè, pa egzanp, gen yon mizik ke mwen renmen anpil, tankou sa a. Wè, se avè l m fè plis tout videyo m fè yo, se avè l se misye mete. Tankou sa non. Se pa sa. E se pa li menm. Se pa li menm. M pral montre w mizik la. Ou kwè se li sa? Se pa li menm ankò. Se yon mizik ki jwe e se pa li menm. M pral montre w mizik la. Bon, m pa mizik la, se byen malere, donk kite l pou videyo a pa twò long. M ta montre w mizik la, se byen malere, mizik la pa vini. E. Ok, men mizik la. Se yon mizik ou ka fè piblisitè, ou ka fè spot avè l, yon pakèt se mizik la m toujou mete. Kounye a m ajoute l la, wè. Si w vle desann volim nan, ou bay la konsa, wè. La, volim nan desann. Tout vwa pi wo nan videyo a, mizik la pi ba, li pi bon. Sa, m te di sa a, se pou desann volim videyo a. Sa se volim mizik. Ok, sa se youn. Kan si w bezwen pase ankò. Si w bezwen pase yon lòt videyo ankò, ou vin la. Pa egzanp, wè. Ou vin nan sa wè la, wè, men yo ba w modite, yon pakèt bagay, tranzisyon. Ok, si w vin la ankò, se la li ba w kote ou ka pase yon foto. E mwen montre kòman, men ou vin la, nan kamera. Ou vin nan sa la, ou peye sa, wè. Kounye a mwen montre w kòman, pa egzanp, wè, otomatikman, sa konsa, wè. Wè, bon pran lòt foto pito, mwen montre w, mwen pran lòt foto. M vin men kote ankò peze plis, wè nan kamera, e peze kamera, wè nan album foto a. Ok, men ni. M pran youn nan sa yo la. Ok, mwen montre w li. Kan ou ka redwi, wè, li ba w 1, 1, 3, 4, orijinal, 3, 2, 16 pa 9. Men toujou orijinal la pi bon. M vin la. M peze ti kwochè anlè a. E kounye a, li ba w kote, li ba w aksè ou kapab agrandi foto a nan ti flèch anba, wè la. Ok, wè. Si w mete foto a dwat, ou vin la. Wè. Men ni. Wè. Kounye a, si w bezwen, pandan videyo a pral jwe, ou bezwen foto a mache sou li, ou fè l konsa. Wè. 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 Men ni. Wè. Epi ou kite l la. Sa va depann de ou menm. Kounye a, si w bezwen bay foto a plis distans. Kounye a, wè, men ni, m pral montre kòman videyo a pral mache, wè. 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 Enben, se konsa li ye menm, ou bay anrejistreman fasil. Kounye a, si w bezwen anrejistre, e si w bezwen fè yon tèks pase, e la, li pral montre kounye a fò w peye, fò w peye pou li. Pa egzanp, m pral ekri Desauguste Producteur, wè. Desauguste Production, pardon, e créateur, éditeur. Kounye a, m bay la, aceptar. Wè? Wè kòman l pase, wè? Kòman sa w bay plis? Wè, li te kanpe. Men ni. Wè. Si w bezwen fè videyo ale pi lan, gen bagay ou ka fè toujou, fè ale pi lan. Ok, wè. Ou vin la. Ou peze. Wè, ou peze la, vitès. Kò ou mete nan 10. Wè. Ou ka mete nenpòt jan. Si w bezwen fè ale mwen lan, plis rapid, m toujou mete nan nimewo 10 la. Epi, ou peze nan mitan pou wè kòman videyo a prale, wè. Ou fè l konsa. Wè. Wè. Wè? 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 Ok, kounye a, si w bezwen ajoute yon lòt ankò, yon lòt tèks sou li, ou vin la. Bon, gon bagay pa egzanp ou bezwen fè ankò. Si w bezwen mete koulè, ou bezwen bay tèks la koulè, ou vin la. Ou peze koulè ke w bezwen an. Wè, li te gen blan, kounye a, koulè blan an, ou peze, ka peze jaune, wè, pa egzanp. Epi, ou ajoute l la. Ou di ki mezi ou bezwen koulè a. E ou bay la, ou peze play ankò. Ou wè ki koulè li ye? Li vin jaune e blan. Koulè bagay ou bezwen fè ankò. Si ou bezwen mete yon lòt bagay ankò, pa egzanp, m ka mete abonnez-vous à notre chaîne. Wè? Abonnez-vous à notre chaîne YouTube. Fasil, wè. Rinald Cadet. Wè, otomatikman, li monte konsa. Epi, ou bay la ankò. Menm bagay la. Kounye a, m prefere de tèks sa yo pase yonn sou lòt. Yonn sou lòt. Ok. Kounye a m kwè tan li fin pase, kounye a pou m ka voye tèks sa anlè l. Youn ap fè a dwat, youn ap fè a goch. Ok, li fini. Ou wè men ni. Wè? Men ni. Men ni, wè. Kounye a, ou vin la ankò, ou vin nan reglaj polis. Kounye a, ou te gentan bay premye a, ou fè sa, ou peze dezyèm flèch la, wè. Wè. Kounye a, m pral chanje koulè a tou. M pral mete l blan epi wouj. Ou wè la gen wouj, li pa gen wouj la. Nan mete sèlman blan, blan, ble, non, blan e ble non. M ap mete mawon an. Ok, wè. Men mawon, wè koulè li vini? Kounye a, m vin bay la ankò, wè. Wè. Wè, kòman li? Wè. Men si m bezwen deplase tèks sa, m ka fè tèks sa pase anlè. M vin la ankò, wè. M pouse, m mete an isi la. La. Wè. Wè. Kounye a ou bay la kounye a. Li pral mande pou gade, wè, pou ka peye pou li. Ok, dja. Wè, eskize paske se videyo sa, se yo bay kòm pib la, lè w pa peye pou li, se konsa bagay yo ye. E, ok, dja, la l fini. Pib la soti. E, kounye a ou peye pou li, dja men li. Wè l? Paske ou bezwen korije. E gon erè mwen nan videyo a. M pa gade kote erè sa ye. Paske gon videyo ki parèt nwa. M ap retire se sa. M retire l. Kounye a m vin ankò m al la. M gade mwen. Ya, m retire pati sa ki t ap nwa a. M retire l. Wè. Se konsa. Epi kounye a m fini avèk sa. Kounye a m pral montre w kòman w kapab travay avèk KineMaster a. Epi ou bay nan exporter. Ou ba l nan exporter la. Exportation de la galerie, ou bay la. La, l ap telechaje. Sa ale pi rapid ke lòt la. L ap telechaje rapidman. Alò, se pa maji, ba yo se sajès pou itilize. Tankou mwen, pa egzanp, mwen, e rèv mwen, fò m devni yon gwo editè de videyo. Ke sa tout tip de videyo, ke sa anons ke w bezwen, tout bagay nèt, piblisite, an videyo, an voice, an odyo, jan w bezwen nan. Sa se rèv pa m. Li fasil. Epi nenpòt enfòmasyon ou bezwen tou sou yon aplikasyon, w al sou YouTube ekri kòman itilize yon aplikasyon. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou pa egzanp, w ap di, ¿Cómo puedo trabajar con tal aplicación? Sa pral ki aplikasyon ou bezwen itilize a. Tout enfòmasyon ou bezwen, w ap jwenn sou YouTube. Mwen, nou pa egoyis, nou di w yo. Paske gen anpil bagay nou fè, se konsa nou rete nou fè yo. Gen anpil bagay tou nou bezwen, se chèche nan chèche enfòmasyon nan men lòt moun, nou ankò lòt moun fè yo. Alò, m plis itilize aplikasyon telefòn nan, paske m gen yon laptop, gen yon aplikasyon m bezwen itilize sou laptop la, fò m gen lisans, paske m poko gen lisans ki se Filmora 9 a, Filmora 9 la, li vrèman efikas, waw, ou konprann? Filmora 9 la, li bon, li vrèman bon, e, pa ta vrèman kote la, ok, deja, ok, n ap tounen ankò, e, sa yon piblisite yo te ban nou la, n ap tounen ankò, nou pral fèmen yon videyo sa pou n ka kòmanse avèk lòt videyo. KineMaster, nou pral montre, n ap fè KineMaster a pi kout toujou, ok. Mèsi, kòm nou wè l, epi nou pral montre videyo a sou galri, e videyo a, tout bagay sa yo, di non. Di non, alò, bon. Eskize mwen. Alò, nou pa peye pou aplikasyon, se konsa li ye. Ou konprann? Nou pa peye pou aplikasyon, li ba w piblisite lè l vle. La nou pral montre w videyo m sot fè a avèk aplikasyon an. Kounye a, yo pral afiche kounye a, ok. Men li, men li, wè l? Men li. Wè l? Wè. Sa se videyo m sot fè la. Nou wè kòman fè l. Li fasil. Egzakteman. Kounye a nou pral montre kòman pou travay avèk, pou travay avèk KineMaster a. Ok. KineMaster a se yon lòt bagay li ba ou. Ok, ok. Men KineMaster a, men ni. KineMaster a, li travay, men se vètikal li travay, KineMaster a travay. Alò, lè w pale de vètikal, otomatikman ou ouvri aplikasyon an, ou fò w vire telefòn nan. Ok. Li pral moute. Con esto KineMaster puede buscar no soporta por dispositivo. Ok, sa, deja li afiche la. Tann li pral afiche. KineMaster a pran tan, depi ou fèk antre sou li, li pran tan pou l afiche. Li pral moute. Ekran an parèt nwa, pa dekouraje. Ok, egzakteman. Men yo, li kote li ba w, sa se videyo nou fè. Sa se yon piblikasyon yo bay la, wi. So, peye aplikasyon an. Yo di konsa KineMaster, ayudar, ki di èd. ¿Qué hay de nuevo? Kisa gen de nouvo jodi a? Konfigirasyon. Li di w, abòne avèk aplikasyon an. Li di w crear nuevo, kreye lòt pwojè. Obtener proyecto. Lè w bezwen pwojè, kounye a otomatikman nou pa bezwen pwojè, yon lòt pwojè non. Nou vin la. Men ni. Ok. Wè l. Kounye a nou chwazi youn nan kaz sa yo ki 16 pa 9, 9 pa 16, 1 pa 1, 4 pa 3, 3 pa 4, 4 pa 5 epi 2.35.1. Kounye a se modèl ou bezwen. Kounye a ou peze sa w bezwen an. E ou vin nan nuevo project, sa vle di ou vin nan nouvo pwojè, nouvo pwojè la, ou peze nouvo pwojè a. Ou vin, ou vin ba li, kounye a ou di ba w siguiente ki di suivant. Li pral afiche ba ou. Egzakteman, men yo. Li pral afiche. Ok, kounye a li ba w tout sa w bezwen yo nèt, ou bezwen mete videyo, ou bezwen fè yon montaj, tout bagay sa yo. M pral fè yon montaj, m pral pran 3 ti bout videyo ankò. Ok. E videyo sot fè talè a, men videyo a. Non, sa li menm. Ok, men videyo m te fè. Men ni. Wè. Sa yon videyo ke m te fè. Ban mwen, se li m te fè a, mwen. Si w ta renmen mete refrijeratè w bèl. Egzakteman sa m te fè yon spot pibli, yon spot pou yon teknisyen, yon bòs ki konn ranje refrijeratè. K ap ba w sa pye e dife. Pa egzanp, mwen montre kòman pou wè. Ok, kounye a mwen montre kòman ou ka mete yon fon lòt videyo pase sou sa, sou sa kote bòs ap pentire a. Ou vin la. Wè? Ou peze, men kote ou vini wi. Ou vin nan kopa, ki vle di koup. Ki gen sa koup la ki gen plizyè bagay anndan l, plizyè zouti, ou vin la. La. Wè? Ok. Ou, si m bezwen pa egzanp, gon videyo, gon bagay m pral mete sou yon videyo la. Pa egzanp, vin la. M bezwen mete sa, wè, abonnez-vous. Ou wè kote m mete l? Anba isi. La. Epi kounye a, ou ka, ou ba l nan pwent isi la. Ou wè l kouri lòt videyo a. Ou wè fon lòt videyo pase sou li. Kounye a, m pral bay sa ki rele animasyon. Animasyon antre, m ap bay e di konsa ke ogmante e mach eskalye. Ou bay la, ou wè kòman l prezante, wè? Ok, m vin la kounye a. Kounye a videyo sa, si m bezwen rete son an sou li, m vin la. Ou wè kote m ale, epi m peze kwochè a. Otomatikman, m peze videyo a, epi li ba w tout, ou wè tout bagay sa li ba w la? Si w bezwen koupe videyo a, li ba w sizo, ti kaz la, si w bezwen mete videyo a yon lòt fason, pa egzanp, m pran bouton bagay. Ou wè kòman videyo pa t anwo isi? Ou wè? Li pa t konsa, ou bezwen koupe l konsa. Si w bezwen parèt pou l parèt anba, ou wè kòman l parèt? Konsa, wè? Pa egzanp, mwen montre w yon bagay la. Ou wè? Sèlman sa, ki sèlman sa. M pral montre w. Ou wè? Gade byen, si w wè. Si w Si w ta renmen mete refrijeratè w Lè m fè l pase sou lòt videyo a. Kon si w bezwen nenpòt bagay ou bezwen fè, ou vin la ankò. M pral montre w yon videyo, m te gen, m te pran sou stati. E stati, kote stati a? WhatsApp. Bon, ah non, se pa la. Stati. Ou vin la nan kopa a. Ou peze kote gen ti twou, de ti kraz yo anlè yo. Stati, ou vin la. Pran videyo sa, wè, men ni, gade byen pou wè, men ni. Sa yon videyo m fè pase sou sa bòs la fè a. Men, se pa mete avèk animasyon, m vin la ankò, wè. M pral bay animasyon, moute anwo. Glise l anwo, glise l anwo. Wè, men ni. Wè. Kèlkeswa koulè ke ou bezwen an, ou mèt sèlman tcheke Bòs Jean Hérold kap. Alò se konsa KineMaster a travay. Ou wè? Pran sa lòt pati a. Paske si ou bezwen ajoute lòt videyo dèyè videyo sa, ou vin la kote ki di, wè kote ou vini? Me, e, mitan. Ou vin la. Ou wè? Men tout videyo. Tout videyo ou bezwen ajoute yo. Pa egzanp, m bezwen ajoute sa a la. Ban mwen, non, se pa la. Si m bezwen ajoute videyo sa a, ban mwen. Egzakteman, videyo sa a la. Men ni, wè. M ba li la. E si m bezwen mete sa ankò. La, pa egzanp, si w bezwen bay animasyon. Ou vin la, ou konn bay animasyon? La, ou wè sa? Sa se yon animasyon m plis renmen avèl, m ta renmen plis animasyon sa a. E men ankò. Ja m fè sa, m pral mete yon lòt videyo ankò. La m vin nan lè a. E m vini kote ki di, anhan, la. Epi m peze sa a. Ou wè? Men ni. Men yo. Kounye a m pral fè w tande yo. Ou wè, ou wè, ou wè kòman anima, videyo a pral antre. Vann, si w bezwen achte, Wè. ou mèt tcheke. Wè. Wè. Se konsa. Epi sa, si w bezwen, m ka gen yon lòt animasyon mwen, m konn, mwen renmen ankò. M wè animasyon sa, wè. Wè, voup. Se konsa animasyon sa ye. M wè animasyon sa pou anlè a tou. Epi vin la. Ou peze menm kote ankò, li ba w animasyon ankò, ou peze sa, ou ba w tout sa, wè. Se konsa, men ni. Nan dan kay ou. Wè. Yen pou andan refrijeratè a. Li pa sèlman douko non, Wè. li repare, li achte, e li vann. Si w bezwen achte, ou mèt tcheke. Ou wè kòman animasyon, e ba w animasyon, animasyon byen parèt. Wè. Wè. Men ni. Bonjou, bonswa, lè rezo sosyo, kòman nou ye? Se la m rive avè w. La, men sa se pou ou menm. N ap montre kòman ou kapab abòne avèk nou. Pou w ka sipòte travay nou yo, w ap j'aime videyo nou yo, w ap peze ti ekri ti wouj la. W ap rete sou pèsonalize, w ap voye sou tout pou w pa rate okenn nan videyo nou. Egzakteman, sa se videyo KineMaster a. E pa egzanp, wè la, e di w, wè la, li pa ba w anyen pou fè pou retire mak dlo a, ou pa kapab. Obligasyon w ap kite avèk mak dlo a sou li. Ou wè? Li pa bon, li pa tankou videyo show la. Ou wè? Ou wè? Dja? Se konsa bagay yo ye, nou t ap montre w kòman w t ap bay avèk KineMaster a. Waw, gon bagay m pa montre w ankò. E kòman pou te kapab mete mizik, ajoute mizik, fon tra. Antouka, n ap fè yon lòt videyo sa, paske videyo a gentan long, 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 gentan 30 minit, nou pa dwe depase plis ke sa. E antouka, Bondye beni w, se te frè w, zanmi w, e Renel Desos ki t ap montre kòman w kapab travay avèk aplikasyon. Nou kanpe la. Pa bliye tou, pataje avèk yon lòt moun ki ta renmen travay avèk yon aplikasyon ki pa kapab. Epi nou menm tou, ede nou grandi, abòne. Si se premye jou sou chanèl sa, abòne avèk nou, pataje yo avèk zanmi w kontni yo. Ke Bondye kapab beni w. E si w bezwen tou, ou kapab edite videyo, ka rele nou. Ou ka voye mesaj pou nou ka ba w plis enfòmasyon sou kòman ou kapab travay videyo, se 8 29 9 38 54 10. Ou ka ekri nou sou WhatsApp, sou Facebook, Renel Cadet Desauguste Nèg Rankit, sou Instagram, Renel Desauguste Cadet, sou YouTube, Renel Cadet. Ok, ou ka jwenn nou la. Mèsi.